Abit santral, se Bernardin Jerry, se li menm ki kòmann siflè nan men l. M ap salye mekanisyen Jean, nou konnen ki fè deplasman. Si pa lanse kalite kont ekip CIH lan, se 0-0. Antrenè de fòmasyon pou tout zanmi ki apèn parèt nan pak Notre Dame Vapò. Mwen salye tout sekirite Kodevi yo. Mwen salye sekirite Kado. Mwen salye sekirite Sony, zanmi m patnè m afè pa m. Mwen salye sekirite Ti Blan ki fè deplasman ki vin swiv tounwa pre-mondyal Kodevi. Yon balon anndan tèren an pou ekip Kalite Karayib la, balon pèdi. La dezyèm bal sove du kote lekip e Kalite Karayib. Li fon pas pye goch kote jwenn 215 lan ki pral fann dèyè 2. Balon pèdi. Yon balon ki entèsepte fasil pa de 205 pou ekip CIH lan. Abit lan di pa de fot, jwe boul. La balle conservée dans les Remediens ki sa l ap fè avè l. Entèvansyon fèt. Balon pou ekip CIH lan ki sa l ap fè. Yon pas adwat, bòn pas. Atak danje. Danje pou ekip Kalite a. Danje pou Kalite. Danje pou Kalite. Danje pou Kalite. Danje pou Kalite. Danje a toujou la. Li pral mete kout sant lan. Men bòn lekti pa la defans. Byen jwe defansè. Defans lan rive. Li mete tout moun dakò sou aksyon. Men pas lan pa bon ti jèn. Ti jèn se byen konte mal kalkile. E la Kelly Jean, misye te kapab fann tèren toujou. La pran teren ou gen espas devan w. E se fann tèren an de pou pote danje. Donk, wi, Tassi. E yon nèg tankou mesye Wasly Nicolas, m pa si nou konnen. Twò long, e se sa. E w ap gade. E yon jwè ekip.